Pour rester toujours informé en Haïti et ailleurs, suivez La Découverte. Nou se Bonjan Media, san fòs kote. Bonjou, bonswa tout moun. Ankò yon fwa nou kontan retwouve. Lè m di n kontan mezanmi, se pa ti kè kontan m genyen le fè ke m jwenn posibilite pou m retwouve w ankò yon fwa sou chanèl La Découverte la pou nou pote tout bon jan enfòmasyon yo andedan lakay ou. Mèsi, mèsi, mèsi pou fidelite. Jan sa t ap anonse sou tout rezo sosyo yo ou ankò atravè les rues de la capitale, donk Izo ki se chèf baz 5 segond ta pral òganize yon festivite nan kad anivèsè pa li. Donk li te envite anpil gwoup ak anpil atis avèk 2 DJ vin pèfòme. E li te menm bay yon iltimatòm selon vòys ki ap sikile sou rezo sosyo yo. Izo ta menm fè konnen donk depi yon atis ou gen abitid jwe anndan geto yo, yo envite w nan pwogram sa ou pa vini, donk gen posiblite pou gen gwo pwoblèm. Donk, anpil atis te chwazi al patisipe nan pwogram nan, e genyen ki al patisipe, men se pa pa rapò de vòy sa non, men se paske yo di geto a se pa yo, geto a se lakay yo, donk fòk yo al pèfòme anndan geto a, piske yo menm, lè moun ap fè gwo pwogram yo anlè tèt mòn, donk yo menm, yo pa la, e ti malere yo pa gen posiblite pou al viv sa ki ap pase anndan pwogram sa. Donk Fantom li menm, donk te wè li nesesè, donk fòk yo al jwe nan pwogram sa. Men malerezman, vè 1 è di maten, selon sa Fantom eksplike, lapolis ta kwaze machin yo a, ou di mwens lapolis te la, m pa konnen, li t ap siveye yo. Donk kisa yo ta ouvè le feu, a savwa tire sou machin Fantom nan, e nan videyo sa nou t ap gade a, nou wè machin nan ki anndan ravin bò EDH la. Donk sa vle di, bagay yo te trè konplike. E Fantom li menm li fraktire, li gen bandaj nan men l, nan ponyèt li dizon, e gen yon DJ ki se DJ Sebi Mix, misye li menm deja rann souf li sou kabann lopital. Donk, medam mesye, m pral envite w swiv kòman sa te ye avèk Fantom k ap eksplike. Ki tandis m ap fè tankou rap? M ladann? Non, m pa janm plenyen. Nèg geto rele m al jwe dwòm m ale. Lòt nèg ki pral jwe nan geto yo, yo pa janm ba pwoblèm. Why mwen menm? Ki pwoblèm nèg yo avè m? Pou debite a, m ap debite pou yo. Bon, fò nèg yo ban m yon repons pou kisa yo fè sa vre. E mwen menm, ou wè jan m di a, m gen 24 è tan pou n al remèt machin nan. Sa vle di machin nan toujou nan ravin nan? Li nan ravin nan toujou. 24 è tan m nan remèt machin nan. Ou panse bagay sa se pa yon pwoblèm ki ta lye a politik? So what? M ka Jovenel, m ka Martelly, jan m vle. So what? M ka sa m vle menn. Se sa Ayisyen pa gen lakay yo, aprann respekte moun. Aprann respekte chwa moun. M ka chwazi si Brezil ou chwazi Ajantin, men Ayisyen nou ye. Li ka pa bon pou l bon pou mwen. Bon, kòm, pandan tout semèn nan, kòm nèg yo t ap fè m menas nan telefòn, yo vin tiye m. M ap tann yo. Fantom, di nou non, ou di ke lapolis vini nan biznis lan, yo kraze, men yo vini, pa gen arestasyon ki fèt? Pa gen arestasyon, menm jounalis nèg yo bat. Èske yo pa bay yon rezon ki pèmèt ke yo vini? Non, lapolis ap vini la, l ap wè yon staff kanpe la. Non, lè yo vini e pou m ba al jwe. E la m wè e sèl mwen k atis. Lè yo vini e pou m ba al jwe. W ap vini w ap di nèg, tout nèg bay yon pyès. Menm mwen menm m ap ba w pyès mwen. Menm lè w konn Fantom m ap ba w pyès mwen, sa e travay w ap fè. Lè yo just vini, m gon mayo 5 santi, pa mwen fè nèg yo ap abiye a inifòm sal non. Pa mwen. Lè m achte yon mayo Gucci, e gardèn mwen ki ban mwen l. Osinon madanm mwen k achte l ban mwen. Sa fini nèg machin mwen an menn. Wè baz e sèl bagay nèg yo mèt remèt mwen la. M pa kè de anyen. Nèg yo mèt touye m apre. Men machin mwen ap remèt mwen. Paske e pat Jovenel ki te fè m kado l ankenn moun pat fè m kado sa. Maten an sou estasyon radyo Karayib, Ti Wi fè konnen ke lapolis te debake 7, se te swat, yo vini, yo pale avè n. Sa swat pèdi la, sa te, yo pale avè nou. Si Ti Wi ap bay manti, sa swat te pèdi la? Sa te gen la lè yo vini an? Swat, swat se yon kò entènasyonal li ye la wi. Ti Youri fè konnen ke yo prevni nou pou nou pa t desann al jwe pwogram nan. So, yo pa gen dwa prevwa m sa pou m fè, si m prevwa yo pa kenbe zam yo pou m abiye. Poukisa yo pa al prevwa ale larivyè lè l t al jwe a? Poukisa yo pa al prevwa si Mateli te pral jwe a sekirite yo t ap fè bay? E pa mwen menm? Oubyen e sèl mwen k atis? E pou nèg di pwoblèm yo gen a Fantom nan. Awogan bon m awogan nèt. Paske mwen m pa t janm mete pou m bese tèt mwen pou yon moun. M dwe respekte moun, men m pa bezwen bese tèt mwen pou yon moun. Nan machin ou te ye a, konbyen moun ki te ladan l? Nou de. Mwen menm avèk kouzen madanm mwen. Se sèl ou menm ki viktim nan machin nan? Kouzen madanm mwen la, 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 E mwen pete vit pou misye sòti. M fè misye sòti pandan mwen te machin nan men. Gade. Misye pa nèg isit, se Gonayiv li soti mwen ki fè l vin isit. Di nou non, kijan machin nan fè kraze? Èske se lapolis? Bal lapolis tire sou machin wap vin mandem monchè, ou konn bal la wap vin pozem kesyon, pa fèm pa fè diplomasi avèm, m pa nan diplomasi. Ou blese nan vit machin nan osinon pa? Non m pa blese non, machin nan kraze avèm epòl mwen, do m tout frape, bon e pa epòl mwen, machin nan nèg yo vòlè. Gen moun sou rezo sosyo anlè an kap di ke ou gen atis toupatou, ou ka deside al nenpòt kote pou al fanatik. Bon valè geto m jwe poukisa yo pat anmèdem lè m al jwe Site Solèy, yo pa anmèdem lè m al jwe Solino, yo pa anmèdem lè m al jwe dezyèm ane. Pa mwen fè nèg vilaj bandi, e yo k fè nèg vilaj vin bandi. Sof ke mesaj mwen voye bay nèg vilaj pa ki pa anmède moun ki sanble avè nou. Al dèyè nèg ki gen zam nan men yo. Gen moun ki di tou ke ou te nan kanaval chant Pòdepè ou tap chante, ou te gen pou reyini tout moun, pèsòn moun pat ka konn kiyès ki tap chante. Se tout ansanm de fanatik ki te vin bò lò. Men, yo e fantom mwen ye wi. Nonm nan pa piti non. E m pat vin Pòtoprens, m pa sot Leyogàn vin Pòtoprens pou m bay pou bèl djòl non. Serye man. Lè yo gen 24 èdtan. Ou wè mwen voye mesaj la mesye, 24 èdtan pou nou pot machin mwen ban mwen. Paske sa, sa, e kado mwen ban mwen, li pa kado fè m kado. 24 èdtan. Si toutfwa 24 èdtan ekoule. Men m ap bandi kounye a. Non, ou pa bandi, ou pa gen repitasyon de bandi. Non, bon, e sa, e pa sa yo ban m, yo ap vann mwen la. E sa vann tout jèn yo wi. Fimen dwòg, fè masisi, fè madivin, vòlè, fè kidnapin. Ou panse gen nèg ki bandi la e bandi yo ta renmen ye? Èske w panse sa? Men kisa, kisa, kisa pi wo yo, boujwa yo, yo ofri nou? Kisa m konn fè? Chante. Èske sa zam m t ap desann? Èske kidnape m t ap kidnape nou? Pou m pral jwe a? Se dwa mwen pou m al ba yo plezi tou. Yo pa moun yo menm? Èske yo pa moun? Ou di bay 24 èdtan pou yo remèt machin nan. Non, yo. M pa bezwen gouvènman whatever lapolis se yo k tire sou machin yo fè n tonbe anba. Nèg yo ap remet mwen machin mwen. Pase mwen machin lapolis yo ale nan men yo lè yo bay yo m pa konn al mande yo. Konnen w te ka mouri yè swa? M pa p mouri. M pa p mouri. Sa pa nan ekri nan liv mwen. Sa pa ekri. Yo tire dèyè machin ou. Non, sa pa ekri nan liv mwen. Bon dyab pran m lè pou pran m. Bon dyab pran m lè pou pran m. M pa kyè de doulè. Doulè ka tiye m, frakti m pran nan bagay aksidan la ka tiye m. M pa kyè. Men m p ap mouri. E lè yon nèg touye m tou fò w asime responsabilite w. Asime responsabilite w. Nan konvwa ki ta prale vilaj pandan n ta pral jwe a, se te sèl ou menm? Èske pa t gen te gen Tout atis yo, depi lè yo kòmanse bat tout atis yo. Enfòmasyon ta fè. Kolonèl, Mechanste, depi lè yo kòmanse bat nèg yo. Enfòmasyon ta fè kwè ke gen yon atis ki resevwa yon bal nan tèt, li mouri. Ou ka konfime sa pou nou? Non, misye pa, m pa konnen non, misye pran bal la nan tèt. M pa konn si li mouri. M pa konnen, paske talè a m fè yon ti dòmi m leve, kounye a mwen menm jij depe m al dèyè pou al dèyè machin mwen yo pa vini. Sa vle di ki game li ye la? Lè yo te tiye 3 nan nèg barikad deja kounye a yo vin tiye mèt jeneral la, m pa kwè pou mesye, jere sa. Ou panse se paske Fantom ta gen entansyon pou l al kandida pou depite Of course se sa li ye monchè, e pa mwen ki enpeche nèg pa chèf non, m chèf m ne chèf. Wap toujou al poze. Depi le 8 jiska no jou. Tout tan m gen souf depite pi rèd. Ou pa pè al jwe nan geto ankò Fantom? Pè al jwe nan geto, bon e geto k fè m sa m ye a pou m pè al jwe. Pa gen nèg ki anpeche m fè sa non. M ka deside pa m jwe nan okenn geto ankò. Lòt pa gen moun ki ka anpeche m sa. Nan moman geto a pa te ni mòd kiltirèl non, pa jwenn oken apèl nèg ki pote solidarite avè w? Yeah nèg yo, tout moun, tout geto yo rele m. Yo rele m pou sa, pase yo fè m sa k ye a. Yo chanpyon, gon mo m di lè w pa teni kont de li. Lè travay sa fèt yo envite Fantom. Sa vle di nou ban m yon kategori kote m ye. Bò simityè a geto. Bon nou aprann mwen pou m jwe nan geto, kounye a n enpeche m jwe ladan l. Enben sa n di m fè? E lè nèg yo fè ba yo taraz, Youssoupha vin la kòm rapè, sa m ye? Rapè, pa vre? Kòman rele m papa rap la? M ladan l? Non, m pa plenyen. Festival rap kreyòl fèt, Fantom te ladan l? M pa plenyen. Festival rap kreyòl wi. Pandan m ap fè rap kreyòl, papa rap kreyòl. Kisa nèg di? Sa yo di m fè? Men sa k fèt nan lakou la yè swa la, sa ki enpak li fè? M pran pi gwo chòk pou sa, li pa deranje m. Machin mwen yo koulè yo pou sa. M pa.